konnen deja, non pa m se John. Atis la se Ti Paswa Detay. Sa vle di menm moun ki John nan se li menm ki Ti Paswa. Mezanmi m vin eskize nou fanatik yo pou tout reta ke nou ba nou nan istwa sa. Pou istwa pasyans konsyans lan. Sa vle di m panse ke nou pa konn pwoblèm n ap andire nan gwoup la. Sa vle di m panse ke wi nou se fanatik men malerezman nou pi pa sipòtè, se nou sèlman fanatik. Sa vle di gwoup la nou andire yon pakèt bagay. Se pa fòt nou ki fè nou pran tout reta avèk setyèm epizòd la. Setyèm epizòd la te gentan travay deja, men li te gentan travay, li fòmate. Nou vin retounen dèyè. M ap mande nou pou nou pran, kontinye pran pasyans, paske nou rekanpe. M konnen gen anpil atis ki te kite gwoup la, anpil nouvo atis ki te kapab, ki te lèse gwoup la, men malerezman nou pa t gen anyen ansanm avèk yo, ki vle retounen, ki vle retounen vin jwenn nou ankò. M panse ke gwoup la ap vin pi bèl e n ap vin jwenn plis plezi avèk tout atis ki te la yo, avèk tout sa k ap vini yo. M panse ke ansanm nou fò. M ap kontinye di nou, pa sispann toujou gade nou, toujou pataje link yo avèk lòt moun yo, paske nou konnen nan peyi a se toujou konsa. Sa vle di nou menm k ap fè ti bagay la piti konsa, nou li di mal pou nou jwenn moun ki pou ede nou nan sa n ap fè a, paske nou se nou ankò jèn, nou pa chwazi kenbe zam. M panse ke si se zam mwen te chwazi kenbe, m te vin kanpe la m ap fè yon ti videyo, m te kenbe zam nan, m te di, jodi a la m pral kraze tèl kote, m pral bloke tèl kote, m panse ke m t ap jwenn plis moun abòne, plis moun gade, fè kòmantè, men se pa sa m fè, m jis fè ti videyo, fè ti bagay komedyen pou moun ri, men malerezman se pa tout moun ki chwazi fè, men sa ki toujou gade, m ap di nou kontinye gade l, kontinye pataje l, m ap di nou mèsi, mèsi, mèsi bokou, dakò.